travè l'administration du leadership à l'église. Mwen toujou pale avèk nou konsènan lidè, kisa ki yon lidè e ki travay yon lidè dabò. E an gwo, mwen toujou di nou chak nou se yon lidè nan yon domèn diferan. Chak moun ki la, ou se yon lidè nan yon domèn, kisa? Diferan. Men mwen toujou fè yon ekilib. Lè nou di chak moun se yon lidè, se pa chak moun se yon lidè ki vle di chak moun se yon pastè oubyen se yon evanjelis, se yon doktè a legliz. Se pa sa nou vle di. Lidè pa vle di pou lidè, se pastè pou ye pou sa, oubyen se evanjelis pou ye pou sa, oubyen se yon doktè pou ye pou sa, pou ansenye lapawòl. Men lidè a, li vle di ke chak moun lidè nan talan, nan potansyalite, nan sa ou genyen kòm don, ou se lidè nan domèn nan. Men sa pa pral rete fèt pou l fèt toudenkou, oubyen pa aza, oubyen sibitman, non. Nou chak nou se lidè, men pou nou byen jwe wòl lidèchip la nan domèn ke Dye ba ou kòm kapasite an, donk ou bezwen aprann chak jou pou mete an valè sa ke w genyen nan ou a. Pa egzanp, gen moun ki gen anpil richès anndan yo, men k ap mouri ki pa eksplwate anyen nan sa ke Dye mete andedan yo. Poukisa? Paske menm lò a, tout bèl ou tande lò a bèl, donk se lè ke lò a pase nan dife. Li sibi yon transfòmasyon pou ke l kapab mete, pou yo mete l gwo kote. Ou konprann? Ou gen dwa, lè lò a poko pase nan dife, ou gen dwa wè l, ou choute l a pye, ou pa menm konnen kisa l ye. Men lò a, yo pral pran l mete l nan vitrin, tou sa, men se aprèzavwa ke yo travay li, li pase nan dife, li sibi egzamen, wè, li peye pri a pou sa, epi ou wè lò a, yo pran l, yo mete l nan vitrin, moun k ap marye yo bezwen li, donk lemonn bezwen li, men ou gen dwa te wè l epi w choute l. Se menm jan. Chak moun ki la, toutotan w poko travay sa ke Dye mete anndan w lan, moun gen dwa gade w la, yo pa pran w pou anyen. Poukisa? Paske sa k anndan w lan, li poko devlope. E pou l devlope, kòman? Se atravè edikasyon, wè, fòmasyon ke w pral resevwa, edikasyon ke w pral resevwa chak jou, epi sa k nan ou a, li pral arive grandi, grandi plis chak jou. Epi, se menm moun sa a, otrefwa, lè yo te wè moun nan, yo te panse w se yon egare, oubyen yo te panse w ke w se yon voryen, w pa t itil anyen. Epi aprè yon sèten tan, lè yo wè w, epi moun ap etone, yo sezi wè w. Poukisa? Ou dakò pou sibi egzamen pou vin devni moun ou ye a. Donk, sa vle di, se sa ke nou bezwen fè. Se pa paske mwen toujou di sa legliz. Pa gon sèl moun Bondye fè sou latè, Bondye pa mete yon bagay anndan moun nan. Menm si w te yon timoun fèt li pa gen de pye, li gon bagay nan sèvo l. Menm si w wè l pa gen de men, li gon bagay. Dye pa fè moun pou moun nan pa gon bagay li mete anndan l. Tout moun Bondye fè, li mete yon bagay andedan l. Fwa dènyè, m t ap gade yon dokimantè sou chinwa ki kreye aplikasyon TikTok lan. Misye pa gen pye non. Misye pa gen pye. Chinwa k kreye aplikasyon TikTok la, misye pa gen pye. Misye se sou chèz woulant oubyen gen ti aparèy yo fè pou sa. M wè misye k ap bay konferans, li pa gen pye. Men poutan, li se yon jeni ki kreye yon aplikasyon ki fè yon pakèt enpak ke Facebook pa t fè, ke Instagram pa t fè, paske TikTok li pran mache a pi vit ke tout ansyen aplikasyon sa yo ke lòt moun te gentan kreye. Donk sa vle di li se yon jeni. Pa gen yon moun ke Dye fè, pa gen yon bagay anndan l. Menm si w wè timoun nan kèlkeswa jan w wè l te kapab ye. Frè m, sa m toujou di, Dye pa t ka di, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, epi pou wè lòm, pou panse lòm nan pa gen anyen anndan l. Amwens ke se pa ta, se, Dye pa t di sa vre. Il suffit que Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, epi ou la, ou panse ou pa gen anyen anndan w. Ou gen anpil bagay anndan w. Men pwoblèm, Èske sa k anndan w yo, ou devlope yo? Konprann? Fò w devlope sa ki anndan w lan atravè edikasyon. Nou chak nou se yon lidè, mwen toujou di nan yon domèn diferan. E se ekilib sa legliz bezwen konprann pou pa genyen jalouzi, pou pa genyen divizyon. Mwen toujou di ke se pa tout moun k ap janm gen mikwo a nan men yo pou yo preche. Fò nou konprann ekilib sa. E mwen toujou di nou souvan fwa, moun ki gen mikwo a nan men l, dèfwa gon moun ki nan asanble a k pa gen mikwo a men k pi enpòtan ke moun ki gen mikwo a. Men sa, nou bezwen gen yon ekilib pou nou konprann li. Dèfwa ou konn wè yon moun ki chita nan asanble a k pa janm fè anyen, men poutan se li k finansye travay Bondye a. Moun sa, li se yon lidè, men li se yon lidè nan domèn antreprenarya. Li se yon antreprenè, men li pa bezwen gen mikwo nan men l. Men tout sa k ap fè legliz la, si gon kwazad k ap fèt, li menm li la pou l pote kwazad la sou do l, paske l se yon gran antreprenè. Li se yon lidè finansyè anndan legliz la pou l ede legliz la. Sa vle di, lè nou di lidè, se pa yon kesyon de si yo pa janm ba w mikwo a, menm lè w pa konn preche, epi pou w gen pwoblèm paske yo pa ba w mikwo a. Se pa sa l ye. Ou gen dwa pa t janm pran mikwo. Ou gen dwa pa t janm nan kè chante, ou pa konn chante, ou pa konn dirije yon sèvis. Sa pa vle di ke w pa lidè legliz la pou sa. Men ou lidè nan yon lòt domèn. Nan yon domèn ke moun pa bezwen wè w. Paske gen moun, paske youn nan bagay, yon legliz ki avanse, yon legliz ki genyen ekilib nan domèn lidèchip. Kòman l ye? Si nou gen ekilib nan domèn lidèchip, depi nou wè se pastè Bruno ki gen l'art de parler, ki gen kapasite pou eksele, se pou tout moun pote boure. Bay pastè Bruno fouch pou ke pastè Bruno kapab toujou pale, paske se li, lè l pale, nanm moun yo arive konvenk, moun vini a la repantans. Ebyen, moun nou wè ki gen kapasite, lè l pale, se li ki fè moun vini a la repantans lan. Nou menm nou pa bezwen pral kraze kò nou ban nou mikwo. Kite moun nan pale. Paske ou menm lè w pale pa gen anyen k fèt. Moun ou wè lè l pale a, kite l pale. Yon legliz ki genyen ekilib nan domèn lidèchip. Moun ou santi lè l ap dirije ou wè tout moun ap beni an, pa al fòse pran mikwo a nan men l, paske ou menm ou santi lè w chante pa gen anyen k mache. Sa se ekilib nan administrasyon legliz lan. Men, yon legliz ki medyòk p ap konprann sa m ap di la. Paske anpil moun menm lè l pa ka fè bagay la, se pou yo bay mikwo a. Ou konprann? Sa vle di, lè nou medyòk, gen bagay nou p ap janm ka fè. Gen moun, li konnen ke se pa kapasite pa l, men l mete tout entelijans li deyò, se li k pou nan plas la. Bon frè m, ou priye, men tout moun wè se bri w ap fè. Men gen moun frè m, li pa bezwen di anpil pawòl non. Li pran mikwo a sèlman, l di de pawòl, tout legliz la rejwenn yo. Sa vle di, fò w gen ekilib pou konprann sa o sen de legliz. M pral di w byen, swiv sa ansanm avèk mwen. Majorite legliz dan lemond, ou wè ki gen 10 000 moun, 20 000 moun, konbyen moun ou toujou wè k ap preche nan legliz sa yo? Alò, tout 20 000 moun ki chita k ap tande yon sèl moun prèske chak dimanch lan, egare yo egare? Non. Yo gen yon sètèn ekilib pou yo konnen ke, poukisa? Mwen toujou konn ansenye sou sa avèk legliz Ambassade du Royaume. Gen moun ki gen mikwo a nan men yo. Olye moun ki gen mikwo a nan men l pèmèt legliz la grandi, li pèmèt legliz la diminye. Èske w konnen gon moun yo bay dirije dimanch maten la, gon moun ki te vini ki p ap tounen ankò non? Nou konn sa? Gen moun ou bay dirije la a, gen moun ki te vizite legliz la, se yon legliz li t ap chache pou l mache, pou nanm li beni. Men vwala ke l vini, moun nan pa remèt anyen, se gate yo gate zòrèy moun nan, l tounen lakay li, li p ap tounen ankò. Kounye a la a, e se sa k fè, Souvan fwa lè w lidè, ou pa oblije tande tout sa moun ap di pou kòmsi ale nan liy. Ti Jàn pale epi w vle fè sa ti Jàn vle a. Jan pale, ou vle fè sa Jan vle di a. Non. Yon lidè se toujou plase tèt ou sou epòl ou pou jwenn oryantasyon Bondye, pou konnen kisa k ap bon pou ministè a, pou li avanse de lavan. Paske moun ki anvi fè san l pa menm konn fè a, l ap toujou fè zòrèy ou cho pou di w konsa, men kisa pou fè. L ap toujou di w yon pakèt koze, yon pakèt bagay. Men non, se ou k lidè a ki bezwen konnen ki oryantasyon ou bezwen bay ansanm avèk legliz la. Mwen swiv sa. Nou ka toujou fè analiz sa. Gon legliz nan pati Azi a, misye rele pastè Prince Joseph, Sengapou. Misye gon legliz ki ranpli, ki apeprè 25 a 30 mil moun. Men si w wè ti gason an, frè pa m, fò m di m ta di w se yon ti Clivenson. Chak dimanch, chak moman legliz la reyini, sèl li menm ki preche. Apeprè 25 a 30 mil moun, yon stad moun ki chita devan l, wi. Sèl li menm ki preche. Men ou pa fouti tande misye tou pou w pa beni. Ou pa ka tande l pou w pa beni. Paske Dye depoze gras andedan l pou sa. Sa vle di, lè m ap di sa, se pa paske m di m bezwen preche isi a chak dimanch, non. Men m vle ke pou nou gon ekilib. Pou moun kòmsi dèfwa, ou bay moun nan dirije sèvis la, l gate l, men l toujou vle fè w mete l. Sa vle di, si w pa mete l, li di w pastè a nan patipri. Ou pa wè, se sè Fara l mete, zanmi sè Fara. E yo toujou di sa, yo di w, moun sa yo, yo plis renmen moun ki fenk vini, bagay sa yo. Yo toujou gon seri de ekspresyon, yon seri de pawòl ke yo ap di. Fò nou konprann sa, nan ministè se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Frè m, m ap di w yon bagay. Dans le ministère, se pa yon kesyon de ou mwen te la avan w. Pa gen sa nan Jezi. Si se konsa ke l te ye, se pa Pòl ki t ap ekri prèske pifò liv nan Nouvo Testaman. Paske Pòl pa t la lè Jezi t ap mache ak disip yo. Pòl pa t la. Pòl pa t janm mache ak Jezi. Pòl pa t konnen Jezi ni an blan ni an nwa. Men poukisa se Pòl ki vini dèyè epi se li Bondye itilize pou fè ekri pifò liv nan Nouvo Testaman? Se pa yon kesyon de w te la avan. Frè m, gon moun ou wè k ap fimen deyò a, e li k pral resevwa gras la la pou vin preche nou anndan legliz la wi. Kounye a ou menm ou pral di konsa, non m te la anvan legliz la, misye pa gen dwa, ou pa gen dwa ba l preche, ou pa gen dwa sesi. Non! Si Dye se nan li li depoze gras la, se li k ka fè bagay la byen, donk se li k ap fè l. Men souvan fwa nou tèlman pa gen ekilib, nou mal konprann legliz, e se sa k fè dèfwa legliz nou yo toujou rete mesken nan yon sans. Poukisa? Paske nou toujou vle fè bagay yo nan ti mamit. Konprann? Frè m, si w santi moun k ap fè w beni an, ke moun nan pran mikwo a pou l beni nou. Bondye beni nou. Moun k ap fè, k ap rann nanm mwen beni an, se pou l pran mikwo a pou l beni nou. Se sa l ye. Paske se beni nou vin beni nan prezans Senyè a. Se pa figi moun nou vin gade, nou vin beni. Moun k ap fè nou beni an, enben ke li pran mikwo a pou l kapab beni nou, mes bien-aimés, se sa. Alò nou te vle pale de administrasyon, kòman nou kapab wè leadership la nan administrasyon pa l, kòman legliz la li dwe administre. Alelouya, glwa a Dye. Yon lidè se pa osi fasil. Lavi yon lidè pa janm fasil. Poukisa lavi yon lidè pa janm fasil? Paske depi w rele tèt ou se lidè, fò w aprann viv dans la solitude. Bondye beni nou. Si w dakò pou w se lidè, fò w aprann viv dans la solitude. Si w pa dakò viv dans la solitude, ou p ap kapab lidè. Bondye beni nou. Si w pa dakò viv nan solitid, ou p ap kapab yon lidè. Paske se pa lidè ki swiv pèp Men se pèp ki swiv lidè. E lè m di w pou aksepte, lè w se yon lidè, fò w dakò viv nan solitid. Paske gen de desizyon ou pral pran pa rapò vizyon ke w genyen. Ou p ap jwenn moun avè w. E dèfwa sa w ap jwenn yo, yo p ap anpil. Sa w ap jwenn yo p ap anpil. Ou wè nan ministè Jezi, pandan Jezi gon foul moun ansanm avèk li. Epi Jezi di moun yo, pou yon moun kapab gen lavi etènèl, fò nou aksepte bwè san m e manje kò m. Epi sa w tande a, tout moun yo vire yo ale, yo di sa se yon lidè kanibal. Epi Jezi poze kesyon avèk lè disip, li di, men tout moun yo ale, men poukisa nou menm nou rete? Epi se Pyè ki pral di, bon, si se ou ki gen pawòl ki bay lavi a, bon, ki kote pou nou ale ankò? Epi sèlman lè 12 ki aksepte rete. Alòske Jezi Kris, jan moun yo konprann li an, se pa t sa l te janm ye vre, pou moun yo te manje kò l fizikman konsa, epi bwè san l fizikman konsa. Men konpreyansyon moun yo, se konsa ke yo te konprann li. Yo panse ke se chè Jezi yo ta pral manje konsa, e bwè san Jezi konsa. Men Jezi t ap pale nan yon langaj espirityèl ke yo pa t kapab arive konprann. Lè w se lidè, se pa tout sa w ap di moun ap konprann ou. Se pa tout sa w ap di moun ap konprann ou lè w se lidè. Paske gen de bagay ki depase nivo moun nan. Pa bliye ke se ou k lidè a, se ou k konn ki kote w prale. Men moun yo, yo menm, yo nèke dè swivè, se moun k ap swiv ou ke yo ye. Donk, moun sa yo, yo gen dwa leve yon bon jou, yo nan bon sans yo. Men konsa tou, gon jou y ap leve, y ap fè tèt ou cho, ou p ap konn kisa pou fè. Pou w se yon lidè, fò tèt ou byen plase sou epòl ou pou w kapab avanse, mes bien-aimés dans le Seigneur. E si w dakò pou w se yon lidè nan yon domèn, yon lidè, li se yon libasyon, yon sakrifis. Poukisa n di yon lidè se yon libasyon, se yon sakrifis? Paske imedyatman ou bay tèt ou pou lidè, ou vin se yon moun ki pa gen chwa. Poukisa m di ou pa gen chwa? Paske tout vrè lidè, depi yo deja lidè nan domèn ke yo ye a, sa yo lidè ladann nan, yo pa gen chwa lanmò ou lavi. Yo deside pou yo kapab avanse. E se sa k fè w wè Jezi Kris pa rekile devan lamò, paske li se lidè. E se menm bagay sa, sa m ap di a, li pa sèlman sur le plan spirituel. Ou wè tout nèg ki fè gwo bagay nan mond lan, ki se sont des leaders, yo vin pa gen chwa, imedyatman yo gentan plase pou lidè. Lè w pran, yo pale anpil de Nelson Mandela nan Afrik di Sid. Poukisa? Se moun ki dakò pou yo lidè, yo livre tèt yo. Lanmò, lavi, sa pa regade yon lidè. Li dakò pou l mache, pou l akonpli vizyon an, kèlkeswa sa koute lanmò, se sa yon vrè lidè. Kèlkeswa sa koute lanmò, li dakò pou l mache avèk pèp, moun k ap swiv li yo. Paske l gen yon kote pou l mennen yo. E pou yon vrè lidè, fò w aksepte mouri pou lè swivè, moun k ap swiv ou yo. Si w pa ka aksepte mouri, ou pa diy pou lidè yo. Se sa Jezi Kris fè. Ou wè Moyiz, lè Bondye di Moyiz li pral touye pèp la, Moyiz di Bondye, olye w touye pèp la, e mwen pou touye. Ekoute, lè w wè Jezi di, le bon berger donne sa vie pour ses brebis a, se pa yon blag li ye non. Ou dakò ou se bèje, ou se lidè, epi ou pi pè pase pèp w ap mennen an? Ou tou prèt pou anvi leve kouri epi ou kite pèp la dèyè? Ou poko diy pou lidè. Ou poko diy pou gen de suivè, de moun k ap mache avèk ou. Poukisa? Imedyatman ou te dakò pou bay tèt ou antanke lidè nan yon domèn. Se sa k fè mwen toujou di avèk chak antite legliz la, frè m, kèlkeswa sa k nan moun ki nan kè chant lan, ou pa ka vle pou kè chant lan mache byen, ou menm ki se lidè kè chant lan ou pa fè esklav li. Pa gen sa. Tout lidè se esklav vizyon ke yo genyen an. Depi w lidè nan yon domèn, rapidman ou gentan esklav vizyon an. Sinon ke ou pa gen nil pa ke w ka ale. Pandan tout moun vle fè bak, se ou k pou di an avan, paske se ou ki esklav. Mwen te esplike sa nan Matye chapitre 20, si m pa twonpe, kote Jezi Kris, les deux fils de Zébédée yo ale kote, yo voye manman yo bò kote Jezi, yo di Jezi, nou ta renmen pou w mete nou nan yon plas ki siperyè, yonn sou bò goch ou, yonn sou bò dwat ou anndan wayòm nan, paske nèg yo wè Jezi gen popilarite. Jezi di nèg yo konsa, li di sa nou mande a, se pa yon bagay ki fasil. Li di mesye yo, èske nou konnen nou kapab bwè nan koup ke m pral bwè a? Koup nan lang ebrayik la, li sinifi pri, le prix à payer. Sa vle di koup la se yon pri ke li ye, le prix à payer. Tout moun ki lidè, fò w peye pri. Ou pa ka lidè san w pa peye pri. Kèlkeswa sa w ap fè, fò w peye yon pri. Pa egzanp, w ap dirije yon sèvis, ou se yon adoratè oubyen yon adoratris, an, ou vle pou w byen dirije san w pa peye pri, pa gen sa, frè. Sa n'existe pas. Fò w peye pri. An, ou dakò pou vin yon bon predikatè san w pa peye pri, ça n'existe pas. Ou dakò pou se yon bon mizisyen, yon bon pyanis k ap jwe, san w pa peye pri, ça n'existe pas. Ma, tout bon mizisyen, dèfwa yo pa dòmi pou yo travay. Alòske ou pa travay, epi ou vle pou jwe byen, kòman ou pral jwe byen sa? Kibò? Kibò sa egziste? Non! Tout sa pou ekselan ladann, ou dwe travay dabò, peye le prix. E mwen sonje, mwen toujou di sa. Tout lidè, tout lidè se esklav. Nou ka ekri sa nan kaye nou. Tout lidè se esklav. Si yon moun ou santi w vle vin lidè, ou pa vle esklav, ou poko prè pou lidè e ou p ap janm devni yon vrè lidè. Tout lidè se esklav. Kèlkeswa sur le plan spirituel et sur le plan social, tous les leaders ce sont des esclaves. Tout lidè ki vle resevwa des acclamations en public, men yo son esklav an sekrè. Avan w wè pastè Abel vin preche yon bon mesaj la, ou konn konbyen tan l pèdi pou l prepare mesaj la? Ou menm w aklame mesaj la. Pandan l ap preche, w di, waw, kèl, se yon bon mesaj, se yon bèl mesaj. Maten an, m beni nan mesaj la, se yon bèl mesaj ekstraòdinè. Men li te fè esklav mesaj la avan ou menm pou aklame. Avan w aklame yon moun, ou wè l an piblik antanke yon lidè, men dans le secret, li se yon esklav. Al gade lavi Messi, lavi Cristiano Ronaldo ki se yon bon foutbolè. Nèg sa yo, yo se yon esklav kò yo, yo pa ka manje nenpòt bagay, yo pa ka manje nenpòt jan. E dèfwa ou menm lè w ap dòmi, yo menm, pandan w ap dòmi, kisa fè? Sa vle di yo se yon esklav an sekrè, epi pou yo kapab lidè an piblik. Ou vin dirije, ou vle remèt yon bon prestasyon pandan w ap dirije. Men èske w te esklav sèvis la dans le secret? Kòman w te prepare sèvis la dans le secret? Avan yo aklame w an piblik, dans le secret ou dwe esklav. Michael Jordan ki fè yon pakèt bagay nan baskèt. Michael Jordan konn ap esplike, li di chak 4 è di maten, pandan tout moun ap dòmi, li leve, epi l ap tire baskèt nan panye a. L ap tire baskèt nan panye, jiska 6 è di maten. 2 zè de tan, l ap tire. Paske gon pwofesè ki te di l li p ap janm ka devni yon bon basketè. Epi chak 4 è di maten, li vin fè esklav jiskaske li se lidè nan baskèt la. E konsa li ye. Legliz lan, tout sa pou nou fè byen pou Bondye, dabò, fò nou dakò fè esklav li an sekrè. Tout moun ou wè ki remèt yon bagay an piblik, al gade nan vi sekrè l pou wè. Bon, si Jezi, Jezi ki se Bondye, plizyè fwa lè nèg yo ap chache Jezi yo pa wè l, ki kote l ye? L al lapriyè. Pandan tout nèg nan somèy, yo ap chache Jezi, yo pa wè l. Ki kote Jezi ye? L al lapriyè. Frè m, pa gen asoti de la. Gen moun ki panse bagay yo se maji. Se pa maji, frè m. E ou k konstwi l. Se pa maji. Se ou menm ki konstwi l. Se pa maji ke l ye. Tout sa w wè yon moun ap byen fè, dans le secret, li travay. Si nou vle remèt yon bon bagay nan legliz Ambassade du Royaume pou Bondye, yon bon bagay ki fè kè Bondye kontan, se pou nou aprann konstwi yon entimite avèk Dye dans le secret, afin que Dye kapab manifeste glwa l an piblik lè n ap fè yon bagay. Swa nan mesaj, swa pandan n ap dirije yon sèvis, swa pandan n ap fè yon priyè, swa pandan n ap fè yon bagay pou Dye, l ap manifeste glwa l, men dans le secret, nou te fon bagay. Ou pa priye nan chanm lakay ou, ou pa gen okenn entimite avèk Dye, ou pa gen moman de priyè, ou pa gen yon ti tan pou li Labib, ou pa gen okenn moman ditou, ou pa konstwi anyen avèk Lesenyè, alòske ou menm ou vle pou w byen pèfòme. Se kòman? Se difisil, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nou vle ke pou legliz la kapab ekselan. E mwen toujou di ekselans li kache dans les détails. Pou ekselan, se detay ki vin rann ou ekselan. Tout ti detay ou neglije yo, dèfwa se yo menm ki vin pa ka rann, ki vin rann ou pa kapab ekselan nan sa ke w ap fè pou Lesenyè. Ti bagay tou piti ou neglije yo, se yo menm ki rann ou pa kapab ekselan. Ekselans se nan detay ke li kache. Sa w wè devan w lan ki vif la, ki gwo a, se pa li menm. Men se ti detay la. Èske w respekte detay yo? Se yo menm ki pral rann ou ekselan. Kèlkeswa andwa kote w rive ki ekselan, se pa gwosè batiman, men se lè w antre anndan batiman, ou wè jan yo byen òganize bagay yo, jan tout bagay yo nan plas yo, men se pa gwosè batiman ki ekselans lan. Batiman ka gwo men w rive andedan l tout bagay an gagòt. Wè, legliz Anbasad di Wayòm ka tou piti, men lè yon moun antre, jan l wè bagay yo òganize, jan l wè sèvis yo òganize, jan nou te byen planifye, tout moun k ap fè tout detay, depi kòmanse nan priyè a, nan lekti an, nan tout sa k ap fèt, epi moun nan, waw, la gon ekselans. Men se pa ni gwosè batiman, men se ekselans. Lè moun nan antre nan banyo a, waw, tout bagay byen òganize. Moun yo pa nèke itilize papye a epi lage l nenpòt kote. Bagay yo pa sal, labou, non, se pa sa. Ekselans, sa vle di chak kote moun nan antre, li jwenn yon ekselans, yon aranjman. Li monte nan sal timoun yo anlè a, li wè pwofesè yo genyen yon ekselans nan travay yo, fason yo ansenye timoun yo, fason yo konpòte avèk timoun yo, gon ekselans. Sa vle di nan chak depatman genyen yon preparasyon, gon ekselans, epi sa vin pèmèt ke legliz la, chak moun ki vizite l, epi yo al pale de legliz Anbasad di Wayòm. Epi an konsa, an konsa, youn pale lòt, youn di lòt, epi konsa, ou wè legliz la ap grandi, legliz la ap avanse vers l'avant, mes bien-aimés dans le Seigneur. Administrasyon leadership lan, li pa fasil. Se yon administrasyon ki trè difisil. Poukisa? Paske yon moun, sitou nan domèn espirityèl, yon moun Bondye rele. Dèfwa, administrasyon lidèchip la, li konn rann pwòp madanm ou, pitit ou, yo prèske prive de ou dèfwa. Sa vle di, dèfwa, lè pou ta jwenn plis tan swa pou madanm ou, pou pitit ou, epi dèfwa ou toujou gon moun ki bezwen w, ou gon mesaj pou w prepare, ou toujou gon bagay pou fè. E lidè a, lè nou di w se yon esklav la, se yon esklav. W ap gade Moyiz k ap kite madanm ni a de pitit gason, epi k ap prale pou al libere pèp Izrayèl ann Ejip. Lavi lidè pa fasil. Alò, lè n ap di lavi lidè pa fasil, yon vrè lidè. Ou konprann? Yon vrè lidè. Paske yon vrè lidè, li se yon esklav. E se sa k fè gen moun ki antre nan kesyon lidè, men ki plis wè plas la, men l pa konprann chaj la ki genyen ladan l. E tout moun k ap antre nan domèn lidèchip, depi w wè chaj la anvan, w ap toujou pè l, ou p ap vle antre. Paske chaj yon vrè lidè pa janm fasil. Depi w wè yon moun kouri, ap prese pou antre nan yon bagay, frè m, se swa se yon wòl entelijan ke moun nan ap jwe, men l pa konprann sa l ap antre a. Li pa pral pran okenn chaj. Li plis sanble avèk yon mèsenè ke l sanble avèk yon lidè. Paske yon vrè lidè, li konnen ke, frè m, antre nan yon domèn, yon vrè lidè, se difisil. Dèfwa ou fin pran chaj la, bagay, ou konn vle met bagay la atè, men ou deja la. Dye rele w, li rele w nèt. Ou konn anvi mete l atè. Paske tout vrè lidè konnen ki konsekans sa genyen. Frè m, pran mikwo a preche yon mesaj, sa e sa ki pi senp lan, wi. Gen moun pa gen lòt bagay yo vle pou yo lidè, se preche yon mesaj, frè m. Mesaj la e bagay ki pi senp lan pou yon lidè, wi. Dayè, bon, nou deja abitye avèk sa. Mwen, nenpòt kote m li nan Bib la, la m ka preche. Bagay ki pi senp lan, preche. Men se tout responsablite ki sou do w. Responsablite sosyal, responsablite espirityèl, demon ap vin batay avè w. Baka, frè m, gon lè m chase yon demon nan tèt yon jèn fi. M fè nwit lan m pa dòmi non. Premye fwa sa rive m nan vi m. M fè nwit lan m pa dòmi, m pè, m pè, m vin pè, m rive yon kote m pè. Depi m met tèt nan kabann, espri a vini pou l leve m. Se nan gwo batay ki fè m tounen m wè m sou kabann lan ankò. Kounye a m vin pa ka dòmi, m pè. Bon pè a ou konnen an, m pè, m pè. Frè m, si w pa gen responsablite, w ap konprann se yon bagay ki fasil. E poutan, dèfwa, moun w ap fè konba espirityèl pou ou a, li pa menm konprann ou menm non. Moun ou chase demon nan tèt li a, li pa menm konprann travay ou fè a menm non. Se ou k al chache pwoblèm met nan kò w dèfwa. Paske li menm, pou li menm sa pa anyen, pa gen anyen pou l wè bagay konsa. Ou konprann? Donk, mes bien-aimés, bagay la pa fasil. Nou gen sè Lune Jeune ki leve men. Fè l jwenn yon mikwo pou nou, silvouplè. Alelouya. Psst, psst. Alelouya. Legliz Bondye beni w. Amèn. Nou di le Senyè mèsi pou gras e favè li nan lavi pastè nou. Kesyon m genyen, pastè, ou t ap pale de mets l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ou te pran yon egzanp, yon pastè chak dimanch ki preche nan legliz li. Èske nan ou menm ou santi travay la fèt? Paske imajine w, si w se yon pastè w ap dirije yon legliz, chak dimanch se ou menm, se ou menm, pa gen pwoblèm se ou menm nan non, men an ou menm èske w santi travay la fèt? Si chak dimanch se ou menm, se ke ou pa fè de disip, fòmasyon yo pa pase. Si gen yon dimanch ou pa la, kòman sa pral ye? Paske ou dwe fè de disip. Si w pa la oubyen si w pa kapab yon jou pou ranplase w. Pastè sa, èske w santi nan li menm, Menm ke moun beni, èske w santi travay la pase? Dezyèm kesyon, yon lidè ou di ki ta sipoze bay vi l pou legliz lan, pou pèp la. Pa egzanp, si m nan wout avèk yon lidè, nou nan wout ansanm. Epi, pa egzanp, nou nan yon machin, legliz la nan yon machin, nou nan wout ansanm. E gon pwoblèm ki pase, lidè a kite m nan machin nan, l ale. Kòman w konprann sa? Bon, m ap reponn premye kesyon an. Dezyèm kesyon an, n ap kanpe sou li. E, bon, premye kesyon an, alò, jan de lidè sa yo m di w la, e mwen te pran egzanp de pastè Prince Joseph. Se pa lefè ke moun sa yo pa gen disip, okontrè nèg sa yo chaje legliz. Nou jis pran yon egzanp, men se pa lefè ke moun sa yo pa gen moun yo fè, non. Ou konprann sa m vle di w la? Yo gen anpil elèv ke yo fè. Se pa paske legliz li a se sèlman li menm ki pastè ladan l. Chaje lòt pastè. Ou konprann? Chaje lòt pastè nan legliz la ki kapab preche. E lòt pastè yo, yo preche. Okazyonèlman konsa, yo preche. Men, yo gon reverans pou lidè ki gen vizyon an. Ou konprann? Kòmsi, gen lidè ou konn ap mache avè l, tèlman dèfwa lidè a pa gen reverans pou moun Dye bay vizyon an, li konn menm vle wè ke, bon, souvan fwa sa konn rive nan legliz Ayiti, paske nou konn wè sa nan kèk legliz. Yo ta menm vle wè kòmsi ke lidè vizyon an menm pou l mouri pou yo menm pou yo kapab fè tèt yo santi. Nan yon sans mwen esplike w. Ou konprann? Sa vle di tèlman montre w kòmsi moun nan tèlman bezwen pran mikwo a a tou pri. Kòmsi pa gon reverans pou lidè. Kòmsi ki gen vrè vizyon an. E se li lè l pale. Pa egzanp, ann pran egzanp nan kominote ayisyèn nan. Nou gen pastè Gregory Toussaint. Li konn fè 40 jou. Nan 40 jou an, prèske sèl li k preche pami tout pastè ki nan legliz li yo. Men alòske gon pakèt lòt pastè m wè k preche trè byen. Lòt pastè yo preche trè byen. Men, premyèman, yo gon reverans pou lidè a, paske yo konnen, youn nan bagay ki genyen nan domèn lidèchip la tou. Ou wè gen moun ki pran mikwo a, menm si li di de pawòl, tout moun ki abitye tande lidè a, yo santi yon anbyans e yo rejwenn yo yon lòt fason ke ou menm ou te pran mikwo a ou di 50 pawòl. Donk sa vle di sa li vrèman enpòtan. Se sa k fè menm avèk Jezi Kris, Jezi gen 12 disip ansanm avèk li. Men, w ap toujou wè gon seri de bagay e sèlman Jezi ki gen privilèj a yon seri de bagay. Sa vle di osen de ministè genyen sa tou. Ou konprann? Men, dèfwa lè legliz la pa genyen ekilib, konprann? Lè legliz la pa gen ekilib pou l konprann li konsa, se pa lefè ke pastè a li pa gen elèv oubyen se sèlman li menm, se pa sa ke li ye. Ou konprann? Paske mwen toujou, mwen konn pale sou sa. Tout legliz, tout ministè ki genyen de vizyon egal a divizyon. Sipoze genyen yon sèl vizyon. Pa egzanp, legliz Anbasad di Wayòm, li dwe gen yon sèl vizyon. Tout lòt moun, kèlkeswa pastè Dieudonné, pastè Bruno, pastè Abel, evanjelis Maslin, dyak yo, tout moun, yo dwe antre nan vizyon m nan pou yo travay ladan l. Si yo antre vini avèk yon lòt vizyon, menm lè vizyon pa yo a te bèl, li vin egal a divizyon. Yo menm, si yo antre anba banyè legliz la pou yo travay, yo dwe travay. E dabò, yo dwe di pastè, ki vizyon legliz la? Ki plan nou genyen? Ki kote nou vle ale? Ki plan nou genyen pou evanjelizasyon? Ki plan nou genyen pou kwazad? Ki plan nou genyen pou nou fè travay sosyal, ede moun? Kounye a, yo dwe chita ansanm avèk mwen pou m di yo, bon, men ki plan nou genyen, men kisa nou gen plan pou nou gen pwojè pou anpil bagay, men akoz ekonomikman nou poko genyen yon seri de mwayen, gen bagay nou pa ka egzekite, nou pa ka fè. Yo dwe antre nan vizyon an pou yo travay. Se sa sa vle di, gen respè pou lidè prensipal pou pèmèt ke vizyon an li avanse de lavan. Paske anpil legliz dèfwa w konn wè gen divizyon, separasyon, se toujou menm domèn sa yo. Ou konprann? Se toujou menm domèn sa yo, mes bien-aimés. E m sonje m konn di nou sa, kèlkeswa moun, pa egzanp, pastè Bruno al preche nan yon legliz, li pa dwe prezante tèt li antanke pastè legliz Anbasad di Wayòm. Kòmsi, lè m di pastè a, pa paske l pa pastè, non. Kòmsi se li e ki pastè prensipal legliz la, non. Li dwe prezante tèt li antanke pastè kolaboratè. Pastè Jasmin. Lè m ap di sa, se pa pou m leve tèt mwen. Menm lè m ta mouri, moun k ap vin fè kontinite nan plas mwen an, se konsa l ap toujou ye pou li tou. Poukisa? Se pou pa gen chak moun konnen yo otonòm, sa vle di m se lidè, m ka fè sa m vle. Non. Kèlkeswa moun ki vin pastè la, li anba titèl mwen. Se konsa l ye. Kèlkeswa legliz, depi l ap byen administre, se konsa ke l ye. Sa vle di, pastè a ou toujou wè devan, se pa lefè ke l pa gen elèv. Li gen elèv, men gon reverans, lidè yo gon respè pou pastè an, e se konsa travay la li kapab ale pi lwen, san divizyon, san okenn pwoblèm nan mitan. Byen, alò, sa nou kapab di. Pou lòt kesyon w poze a, m panse ke gen de bagay, paske sa nou kapab di sou dezyèm kesyon, Dye pa teni kont de tan inyorans. Sa vle di, gen bagay yon moun fè, moun nan pa teni kont sikolojikman ki efè sa kapab fè nan lòt moun. Konprann, moun nan gen dwa fè yon bagay ki osi senp ke sa. Pou li menm, se yon senp bagay. Men poutan, nan lespri lòt moun, li pi konplike ke jan l te panse l la. Men gen de bagay ki pase, se de bagay ki kapab pase pa inyorans, ou wè sa m vle di w la, men nou pa bezwen etènize sou bagay sa yo. Byen, alò se sa, m panse w konprann. Ah, Pastè Abel vle di yon bagay. Fè Pastè Abel jwenn mikwo a pou mwen, silvouplè. Bondye beni nou. Amèn. Nou salye Pastè Jasmin. Alò, sa ke mwen vle di, se jis ke pou m apiye ke yon pwen ke ou te touche. Men jis avan ke mwen fè limyè de sa m ap di a, alò pou m ta kapab fè yon ti kontinite de sa sèvant lan di, te kesyon l te poze an, konsènan se yon sèl, si pastè a se chak dimanch se li yo ta wè, bagay sa yo, èske travay la fèt? Alò n te kapab ogmante toujou de sa ke w di an. Nan ekip foutbòl lan, moun ke yo konnen ki ka choute penalite a pi byen, yo antann ni se li menm pou yo bay choute l. Sa ka rive sètènman l fè flay wi, men yo konte sou li. Tout lòt jwè ap jwe. Yo konprann, yo dakò se li menm ki pou al choute l. De menm ke ekip lan gen dwa genyen menm 10 gadyen. Men gadyen ke yo sispèk, yo konnen, yo ka konte sou li, ki ka plis kenbe boul, ki ka plis degaje boul lan, yo antann yo, se li menm pou yo met nan kan an. Menm si konpetisyon an ap dire 2 mwa, 3 mwa, se li menm ke w ap wè. Yo antann yo avèk sa. Ebyen, se menm bagay lan tou nan legliz lan. Lidè ke nou konnen k Bondye itilize davantaj, ki kapab beni nanm, sitou nan gran seremoni sa yo, se li menm pou nou, konprann, mete alèv. Donk, se pa yon kesyon de yon moun la, men se yon kesyon de nou. Egzakteman, se sa l ye. Konprann? Lè y ap pale, yo pa pral pale egzakteman de pastè a, non, y ap pale de legliz, tèl legliz, konprann, kòman ke lè l ap fonksyone, li beni nanm. Amèn. Pou m di sa mwen menm mwen t ap di a, de yon pwen ke w te touche konsènan ke moun nan gen dwa pa ka fè bagay la. Men l tèlman pafwa jwe nan tèt lidè lan, lidè a pafwa li vin oblije, konprann, sede, oubyen li vin gon panchan de kè, li mete l nan pozisyon an. Men pandansetan, nan jou sa a, te gen 50 000 moun ki vizite, konprann, e legliz lan. 50 000 moun sa yo te bezwen yon andwa pou yo vini, vi ke moun nan pa kalifye, jan ke, konprann, li mennen sèvis lan, moun nan, ah, la, nanm mwen p ap beni, m p ap tounen ankò. La, se yon gaspiyay, se yon bak li vin ye. Sa ki rive nan legliz pa mwen Ayiti, men lè sa mwen pa t la non, m te Etazini. Legliz la ale an misyon, men genyen yon evanjelis, men se yon bon salmis ke li ye, ki konnen mennen sèvis ase byen. Donk, pastè ki la yo, yo antann yo ansanm avèk li, li pa manm legliz la non, men yo antann li avèk yo, òganize l avèk yo, pou l kapab akonpanye yo nan misyon an. Lè rive, se yon moun, menm si l ta fè yon mwa la, l ap dirije sèvis, tenb vokal li rete nòmal. E depi l pran mikwo a, l ap mennen sèvis lan, afè pou pa beni an, se bliye sa. Men legliz la gen yon ekip egalman ki konn aprann fè les choses bien également. Men moun sa, se pa menm bagay. Ou deja wè se yon moun ki gen yon gras espesyal. Lè yo rive nan misyon an, yo t ap fè 8 jou an misyon. Donk, premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, katriyèm jou, se sèvitè a k toujou ap mennen, konprann, e sèvis lan. Moun ap beni. Ekip legliz lan k abitye fè les choses, olye pou yo ta va priye pou sèvitè an, paske yo wè non sèlman ke tenb vokal li rete nòmal, epi lè l ap dirije, moun beni, olye ke yo menm yo ta pran jenou yo pou y ap priye, paske se tèt legliz la k ap leve, se menm tèt misyonè yo k ap leve, lòske moun ap fè bagay la byen. Gon jalouzi k monte yo. Yo di, men kòman fè? Apa ke pastè legliz la, se sèlman byeneme sa chak swa ke l bay, konprann, k ap fè kwazad la, nou menm sa nou ye la? E poupe twal nou ye? E pa nou k konn abitye fè les choses legliz? Gon, konprann, gon tòchon k ap boule, konprann. Bagay la rive nan zòrèy, konprann, staff k ap administre, konprann, sèvis. Bon, yo di, piske nou pa vle nan diskisyon, yo pale ansanm avèk sèvitè a, yo di, aswè a, ekip legliz la, yo vle dirije, n ap ba yo fè yon kou. Oke? N ap ba yo fè yon kou. Li di, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen moun ki saj lan, li p ap gen pwoblèm avèk anyen. Sètènman ke yo bay ekip sa a ki t ap goumen an, fè jalouzi a, yo ba yo, konprann, dirije sèvis lan. Depi sèvis lan kòmanse, premye kantik ki chante, yo chak nan yon direksyon. Kounye a, mizisyen oblije kanpe, yo menm tou, youn ap gade lòt, konprann, sou podyòm nan. E ou k leve l twò ba wi. Non monchè, e ou k leve l twò wo. Non monchè, pa t nan lè sa a pou n te leve l. Yon diskisyon pete antre yo. Definitivman, yo al chita, yo remèt sèvitè a mikwo a. Sètadi ke se yon fason pou wè nou, sitou les Haïtiens, bien entendu, olye ke pafwa moun nou wè k ka fè les choses pou nou ta priye pou li, pandan l ap preche a, leve men w, konprann, pou ta priye, pran jenou, priye pou li, al preche lang konsa. Menm si gen kote pou l ta di amèn, pou l ta ankouraje moun nan, li p ap di l, se yon fason ke pou moun nan pa santi. Yo toujou panse ke si yo ankouraje moun nan, bon, se moun nan k ap vin selèb, se moun nan k ap vin sipèsta. Gon jalouzi. Pandansetan, jalouzi sa a, depi tan dè tan, li pa t janm pwodui anyen, okontrè, se malè. An le ka de Moyiz. Piske toutan se Moyiz ki toujou ap dis k ap dat, e Bondye toujou ap sèvi avèk li etanke lidè. Kisa k pase? Aawon, Mari, gon jalouzi. Olye pou ta va priye pou sèvitè a, wi, gon jalouzi. Se sa k fè Letènèl frape pye l. Li di, E! Sèvitè pa m nan, se bouch a bouch m pale avèk li. Nou pa gen dwa pou n ap di kwakseswa, pou n ap di anyen de li menm. Letènèl frape yo. Donk, se yon egzanp ki ta dwe rete pou jodi an nan legliz pa nou, pou moun ki ka fè lèchoz, pou nou toujou, konprann, ap pwomote l, ap priye Bondye pou li, men olye sa fèt, konprann, se divizyon plis, rale zèb anba pye l, priye Bondye pou l tonbe nan yon bagay, pou l pa ka pale ankò. Nenpòt ti bagay nou tande yo ap di, nou menm nou mete sèl, mete magi, pou ke pou nou destabilize l, pou l pa ka fè travay la. Donk, se jis ke m te vle kore sa w te di a. Pafwa, moun nan gen dwa pa ka fè bagay la, non. Moun ki ka fè l, olye ke l lapriyè pou li, men l ap ba l madichon pito, pou l tonbe nan yon peche, pou ke pou l pa kapab fè anyen ankò. Bondye beni nou. Amèn, wi, nou di mèsi a pastè Abel. Donk, se sa, mes bien-aimés. Donk, m panse ke nou se Ayisyen, nou bezwen konprann bagay yo. Paske, jan pastè Abel di l la, zafè lontan n ap fè bagay sa yo. Mwen konnen depi lè m konvèti an 2004, an Repiblik Dominikèn, toujou nan legliz ayisyen m pase yo, se toujou konsa. Pa janm ka gen yon bòn administrasyon vre nan legliz ayisyen. Paske moun yo pa dakò pou chak moun nan plas pa yo. Tout moun vle pou yo fè yon bagay. Mwen pase, ban m wè, nan omwen nan 3 legliz blan. M pase nan 3 legliz blan. M pase Ekwatè nan yonn, e Brezil, m te fè yon ti tan nan legliz Nazareyen, an Repiblik Dominikèn tou. M te fè yon ti tan. Mwen swiv blan yo, yo diferan de nou menm dans ce sens. Yo di se, ou konnen, gen moun ki pa janm bay dim nan legliz ayisyen paske yo pa mete l fè anyen. Depi ou pa mete l fè anyen, l ap tou pa bay dim, l ap di, l ap gade a kisa w peye legliz la. Bon, ou pa mete m fè lekti an, mwen menm m p ap bay dim pou m wè a kisa w peye legliz ou a. Sa vle di se yon mechanste, sa vle di moun yo, kòmsi moun yo di yo pral nan syèl, men ou pa konn ki kote sistèm nou an rive menm. Se konplike. Gen moun ki nèke pa patisipe nan yon seri de bagay paske yo pa mete l nan yon seri de plas, yo pa mete l nan, li pa kon, legliz pa konsa, fò n gen ekilib. Sa vle di sa yo se ti pwoblèm edikasyon yo ye antre nou. Paske se de bagay kòmsi nou bezwen travay sou yo pou nou wè kòman nou kapab avanse. Ou konprann? Gen moun ki jis ap bòykote legliz la, paske swa yo pa renmen fòm moun k ap dirije a. Gen moun ki pa di amèn, fòm tèt moun k ap preche a. Frè m, bon, pawòl la beni w ou pa di amèn. Sa vle di ou gon pwoblèm a fòm tèt moun nan, ou p ap leve men w, bagay. Gen moun tou ki twouve moun sa twò raz pou m al leve men pou li k ap fè yon bagay. Se pa pou moun nan ou leve men, men se pou Bondye ki andedan moun nan k ap fè yon bagay. Donk, m panse ke tèlman gen anpil bagay pou nou pale au sein de legliz ayisyen, pou nou chanje. Bay, ou pa konn wè sa ou rive nan yon legliz, ou byen prepare mesaj la, epi ou rive moun yo entimide w. Fason yo gade w, fason w wè y ap gade w la, ou santi, nan ou menm ou gen dwa wè ou pa t menm bezwen di sa w pral di yo wi. Paske ou gen dwa wè y ap gade w, sa vle di yo pa konnen w, se kòmsi se yon etranje pou yo. Men se yon ansèyman k pa fèt. Kòman yo fè envite yon frè legliz pou vin fè yon bagay ou panse se yon etranje li ye? Non, se sa le corps de Christ. Menm si moun nan sòti nan legliz pastè anba, li sòti nan legliz Outinga, kèlkeswa legliz, se yon frè legliz. E se yon bagay nou bezwen etire, mwen menm m ap konbat pou m etire l legliz Anbasad di Wayòm. M sonje m te envite yon sèvant, paske chak fèt legliz la m toujou envite yon moun ki sòti nan lòt legliz. Gen sè ki fè espre pa patisipe avèk yo nan, pa patisipe nan kè adorasyon an. Moun nan fè espre l al chita lakay li, tann lè a pase. Sa vle di ou pa gen dwa pran yon lòt moun sot avè l yon lòt kote pou vini. Men se yon sè parèy ou, menm lè l sòti nan lòt legliz. Se an Kris ke nou ye. Kòmsi se yon sistèm ki nan nou. M gon sèvant sa te rive ankò, k al dirije yon kwazad. Lè l rive, li di moun yo di, a, béni soit l'Éternel, tout moun rete bouch mare. Li di moun yo, an nou leve men, tout moun rete men kwaze. Rapidman, sè a gentan glase wi. Sè a gentan glase. Paske moun yo gentan entimide w, frè m, kisa w pral fè ankò? Moun yo gentan entimide w. Se ke legliz nou yo tèlman gen pwoblèm. Men, antouka, m panse ke Dye sèl ki konnen ki transfòmasyon, ki chanjman yo ka pote. N ap pran pastè Bruno kòm dènye moun. M panse pastè Bruno va tou pase pou l mete fen pou nou, paske l deja fè 9 è 8. M panse fòmasyon pa fini. Tout sa m ekri yo, m pa gentan di anyen sou yo. Se jis te kòmanse elabore. Yeah. Bondye beni nou. Alò, an premye lye, nou beni non le Senyè pou kapasite li pastè nou, pou kapab ede nou konprann pi byen kòman pou nou sèvi le Senyè. Alò, jan pastè di, fòmasyon pa fini, m espere ke va gen yon lòt jou ankò, nan mwa a menm, pou ta va kontinye, paske se vrèman bon. Sitou legliz la, nou vrèman swaf sa. Alò, mwen gen yon sijesyon e osi mwen gen yon kesyon. Pou faz sijesyon an, se ke sa mwen te vle ajoute, lòske ou te pale de, alò, kòman lavi lidè a li difisil, e osi ou te pale de kesyon de yon lidè, se yon moun ki izole, dèfwa w ap toujou santi w sèl. E yonn nan bagay dèfwa m santi nan kominote nou an, pou nou menm ki se lidè, sitou lè predikatè, dèfwa, li vin parèt plis difisil, sitou lè w ap viv nan mitan moun yo. Sa plis difisil toujou. Paske kisa li ye? Pafwa, ou ka wè, frè Pyè te fin goumen a madanm ni yè swa, epi tout moun te konnen, oubyen plizyè moun te konnen, epi ou menm predi, sa ka rive ou pa t menm konnen. Oubyen sa ka rive ou te konnen tou, epi kounye a, men w ap preche kounye a. Epi ou di, li pa nòmal pou yon nèg w ap bat madanm ou. E frè Pyè gentan di, e pou w ap tire sou li. Dèfwa moun rekonèt moun san teni kont. Li di, piske dèfwa gon seri de fenomèn ki nan zòn nan, ki nan antouraj la, e nòmalman sa moun yo pa konprann, nenpòt fason yon moun ap preche, se toujou egzòte l ap egzòte w pou pa fè sa ki pa bon. E w ap toujou jwenn moun k ap fè sa k pa bon. Epi imedyatman gen de pwen w touche, moun nan panse se paske w konn afè l. Se de li w ap pale. Pafwa w konn wè gen moun nan jis leve l ale, li kite sa. Paske ou la ansanm avèk li. Dèfwa tou sa konn koz tou, piske lè moun nan li wè vi w, li wè tou non w, li vin santi ke ou pa merite pou l ba w respè. Sa ka rive w gen dwa pa respekte yon moun kòm zanmi, ou pa zanmi moun nan, pa de pwoblèm. Men la, dans le ministère, nan zafè legliz, sa se yon lòt bagay. Nou bezwen gen zye pou nou wè sa. Nou bezwen gen zye pou nou wè moun nan etanke sèvant de Dye, òm de Dye. Lè m devan sè Migenson nan kè d'adorasyon an, se yon lòt sè Migenson. Sa, fòk nou konprann sa. Lè m la, si m son chans se travay avèk pastè Jasmin, m kapab toujou wè sa yon lòt fason, men lè m la, kesyon zafè legliz, ou bezwen wè l yon lòt, yon ang ki diferan. E nan kèlkeswa nivo moun nan te zanmi w, ou bezwen respekte pati sa, pati lidèchip moun nan. Ou bezwen konnen ou pa ka fè nenpòt blag avè l, ou pa ka di nenpòt bagay nan mitan moun, ou pa kapab. Sa se yon lòt bagay. Nou ka pale de lòt bagay nou etanke zanmi, men la a, ou bezwen gen yon mwens, yon minimòm de respè. E menm dan lè famiy, fanmiy yo dwe konnen sa tou, menm pitit ou dwe konnen sa, menm madanm ou, li dwe konnen sa osi tou. Pati lidèchip ou, sa se yon bagay ki sansib e ki merite le respè. Se vrèman enpòtan dèfwa, anpil nan kominote nou an, moun yo pa konprann sa dèfwa. Lè moun nan se yon lidè e ke li gon limit pou li genyen. Epi kesyon an, se byen. Mwen dakò lòske ou di ke yon legliz ki gen de vizyon, se deja divizyon, mwen dakò sa. Mwen dakò tou lòske ou di ke moun ki gen vizyon, moun prensipal la, li mande ke pou nou kolabore l. Men kounye a, kesyon mwen an, pastè, nou dakò ke gen moun ki an premye oubyen ki tèt, men moun nan pa gen vizyon. Dèfwa gen moun ki an premye ki tèt, se yon maraton moun nan fè pou l la. Oubyen moun nan pa t panse si bagay la t ap vin konsa epi li jis te fouye kò l ladan l. Men se moun sa w vin jwenn. Men sa ka rive kounye a la, moun ki vin an dezyèm oubyen ki vin an twazyèm, an katriyèm nan, dèfwa se li ki gen yon vizyon. E dèfwa moun ou wè ki tèt la, ou pa wè anyen nan moun sa kòm vizyon. Nan ka sa, kisa m ta dwe fè? Mwen menm ki twazyèm, ki katriyèm, ki dezyèm, kisa n ta dwe fè? Èske se lidè a ki ta dwe kolabore ak mwen? Kòman sa ta dwe ye? E se sa k fè, eskize mwen, e se sa k fè w ap wè nan kominote nou an, nou jwenn sa anpil. Lè w jwenn fòm de lidè sa yo kounye a la, frè m, pou l ba w pasyal pa fasil. L ap met pye sou kou w. Lè l wè se ou menm ki gon vizyon kounye a la, li mete pye sou kou w. Men èske se sa l ta dwe ye reyèlman? Bon, e sa m kapab di pa rapò a kesyon sa, li gen plizyè volè ladan l. Premye a, m te kapab di si lidè a onèt, pa egzanp, gen moun ki gen kapasite pou fonde legliz. E pa sèlman legliz, kèlkeswa enstitisyon an. Gen moun ki gen kapasite pou fonde, men l pa gen kapasite pou administre. Men kounye a la, si lidè a onèt, m gen don pou m fonde, m pa gen don administre, pou m kondwi egzakteman. Kounye a, si l onèt, li dwe aksepte pou l pase manto a avèk lidè li santi ki gen vizyon pou administre pou sa kapab ale pli lwen. Si lidè a, lòt volè a, si lidè a pa dakò pou l kapab pase manto a bay yon lòt moun ki gen vizyon pou kapab byen administre ministè a pou l grandi, kounye a lidè a sa l bezwen fè, li bezwen itilize imilite pou l kapab dakò. Men, lòm nan difisil, li pa pral janm dakò desann. Men sèlman, l ap dakò pou l itilize imilite pou l kapab tande moun ki gen vizyon an e antre nan liy lan pou kolabore ansanm avèk li. E yon bagay ki pa osi fasil, paske m konnen lòm trè byen, li pa osi fasil, men osi senp ke sa, gen moun tou ki trè onèt. Paske m konnen gen moun ki fonde anpil legliz, men yo pa janm pastè yo. Yo toujou pran moun, yo mete pastè nan legliz yo pou kapab administre yo, administre yo byen. Men se pa yon bagay ki fasil. Pa egzanp, mwen konnen genyen pastè sur le plan intellectuel ki pa tèlman, kòmsi, fòme. Men ou konnen, de nos jours, nou gen des jeunes ki trè edike oubyen ki fòme entèlektyèlman. Lè jèn sa yo arive al mache nan legliz sa yo, jèn yo konn pa ka rete, yo pa ka adapte yo. Premyèman, yo gentan wè anpil feblès pa rapò a moun k ap dirije yo a, epi sa konn rann jèn yo konn revòlte. Men lidè sa, si l se yon lidè ki entelijan, sa l bezwen fè, li bezwen pran yon jèn ki gen kapasite kote ke jèn yo kapab rejwenn yo, pou l mete ansanm avèk li, mete yo devan. Pa egzanp, si w pa gen yon domèn, yon seri de bagay, ou pa gen dwa al antre nan yo. Paske m sonje an Repiblik Dominikèn, gen yon pastè ki konn ap fè etid biblik nan lekòl la, nan legliz la. Lè pastè ap fè etid biblik la, menm sa l ap di yo, li pa ka esplike yo, li pa konprann yo. Alòske legliz la, se jèn ki ladan l. E moun yo pa rejwenn yo. Sa se jan de lidè ki difisil. Malgre sa, nou konn rele lidè a, A de, nou pale ansanm avèk li, nou di, si w vle pou ministè a ale de lavan, men kisa pou fè, men kisa pou fè, men kòman w sipoze travay, paske moun yo manke rejwenn yo nan kèk bagay. Men, lidè a pa konprann, men legliz sa yo pa gen nil pa yo ka ale an reyalite. Ou konprann? Donk sa vle di li gen plizyè volè ladan l, men gen moun ki pa gen pwoblèm sa. Pastè Abel vle di yon bagay an dènye. Gen moun ki pa gen pwoblèm sa. E pastè Abel, e pastè bab la blanch n ap ba li. Si bab la pa t blanch nou pa t ap ba li non. Non, e pa kesyon n ap poze non, men se yon ti bagay m vle ogmante de sa ke ou di an, vi anvè kesyon reveran an poze an. Se yon trè bèl kesyon ke li ye. Sètènman, gen dwa, legliz la gen dwa gen 10 pastè. Men pastè prensipal la sètènman konn gen dèfwa l gen dwa pa gen vizyon 7. Konprann? Nan ka sa a, gen dwa se pastè ki vin an dènye a, di ki nan dizyèm pozisyon an, gen dwa se li menm Bondye te kapab sèvi avèk li, epi se li menm ki gen vizyon an. Nan ka sa a, kòman sa dwe fèt, jan pastè a di l la? Pa gen anyen, absoliman ryen, pase, e tout 9 lidè sa yo dwe fè ke lapriyè. Rete dan lapriyè. Se remèd lan sa, se solisyon an sa. Rete dan limilite. Rete dan lasajès. Hein? Priye pou lidè a, pou Bondye, priye pou lidè prensipal la, pou Bondye ouvri zye l. Kan Bondye ouvri zye l, l ap wè tout sa pou l dwe fè. L ap wè kiyès, konprann, li dwe mete nan tèl pozisyon. L ap wè kiyès ki Bondye genyen zye sou li. Paske bagay yo se nan lapriyè sèlman ou ka jwenn yon solisyon avèk yo. Men si w konprann ke se gwo konesans ou, se gwo sesi w, e vin ou vin legliz la, ou jwenn pastè a la, menm si se nan, e a nan fèy malanga l konnen, ou konnen ou menm piske w gen gwo sesi, enben w pral taye zèb anba pye l, se fann w ap fann legliz la. W ap toujou rete kòm yon vòlò fidèl. Ou pral, ou konprann? W ap rete kòm yon vòlò fidèl ki pral fè ti biznis pa w. Ou konprann? Men w p ap janm rete pou Bondye leve w an diyite, pou Bondye mete w nan pozisyon qu'il faut. Amèn. Mèsi. Pastè Bruno ka pase pou l tèmine pou nou, à la gloire de Dieu. Mèsi, pastè. Ann nou aplodi le Senyè. Men mwen kwè ke.